ka met men nan pat la ansanm avèk nou pou nou fè abri an pou BSAP yo. Donk, yon bèl abri, donk yon konfò e modèn. Sa k fè nou menm, nan asosyasyon an, nou gentan gen yon bidjè, nou gentan gen blòf, nou gentan gen anpil bagay, nou gentan vin ak bwa, nou vin ak tout teknisyen la pou nou kòmanse travay. Donk, nou pral kòmanse, donk bidjè a te limite. Men an ka ou nou kòmanse, nou ka kanpe nan wout, men n ap mande, e n ap mande asistans tout moun, petèt ki renmen BSAP, tout moun. Nan ki nivo, nan ki nivo pou y asiste nou? Nan tout nivo nèt, nan tout nivo. Kèlkeswa se sa ka ban nou blòk, sa ka ban nou siman, sa ka ban nou fè, paske nou pral kòmanse. Paske bidjè ki te nan men nou an, li limite. Paske lè nou vin la a, nou ta pral fè yon espas de 8 mèt kare. Men lè nou vin wè nou wè espas la, li vrèman enòm pou nou menm. Kote materyo nou genyen deja? Bon, nou kòmanse vin ak materyo, nou vin ak motè, nou vin ak bwa pou nou kòmanse enplante l. Èske se materyo pou kanal la nou pral itilize? Non, se pa materyo pou kanal la. Kounye a nou vini espesyalman, nou gentan gen blòk la ki disponib pou nou debake avèk la, nou menm pou nou fè abri pou BSAP yo, konfò e modèn. Men se sa mwen ta mande asistans tout moun ki vle ede BSAP ede nou pou nou konstwi lokal la pou yo. Paske nou wè sa se yon wont li ye, lè nou parèt la pou nou wè ti abri sa yo ba mesye BSAP yo pou travay ke yo fè, mezanmi yo pa merite sa. Nou menm antanke asosyasyon JPP, la jeunesse au pouvoir du pays, nou prezante vin bay asistans pa nou nan gran lakou Dosmon ke nou sòti. Donk se sa k fè nou menm, men tout teknisyen yo, tout sa yo se gran bòs nou te debake depi maten an pou nou vin travay. Zouti nou nan men nou vin travay, ebyen se lè nou vini nou wè plan an devye nan men nou. Men san pa pou otan ke n ap pral trase, nou pral travay pou nou wè pou nou kapab reyalize pwojè a pou mesye BSAP yo. Paske pou travay ke yo fè nan peyi a, ke nou pa ka remèt yo sa. Nou menm antanke asosyasyon JPP, nou vin la, nou vin ankouraje yo, nou vin fè yon abri e konfò e modèn pou yo. Èske komite jesyon kanal la bay avi pa l sou kad sa nou pral konstwi a? Bon, e komite jesyon kanal la, e nou te wè youn nan responsab yo. Kounye a ke li di, e materyèl ki pou kanal la pa reprezante e pou BSAP yo. Sèke yo p ap ka fè nou twouve materyèl ki pou kanal la pou konstwi abri pou BSAP yo. Se sa ke youn nan yo te di m. Èske nou idantifye kote n ap mete abri sa yo? Bon, nou gentan idantifye kote n ap mete l la, se nan yon ti espas yo ban nou la a. M panse ke se la ke nou prevwa mete l. Donk konbyen bòs? Pou stoke materyo oubyen se pou ajan BSAP yo menm? Bon, se pou ajan BSAP yo. Ki kapasite l? E bon, nou ta pral fè yon de 8 mèt kare. Men piske nou pral remezire espas la kounye a la, se lè sa nou pral di konbyen l ap ye kounye a la. Konbyen bòs ki konsène pa travay sa a? Bon, e nou anpil, paske gen anpil bòs ki gen pou vini toujou. Nou menm yon dizèn de bòs. Nan tout nivo. Nou regwoupe nou sou ki non? Fèt? Nou regwoupe nou sou ki non la? E se te kèlke non. Sou ki non nou regwoupe nou? E sou JPP, la jeunesse au pouvoir du pays. Mwayen pou nou fè travay sa yo, kote y ap sòti? Bon, se popilasyon Dosmon an ki kotize ansanm. Sa ki bay yon grenn blòk, sa ki bay sèl bagay, bòs yo ankò, nou tout kotize nan lakou Dosmon. Nou gon kòmansman deja? Bon, nou gon kòmansman deja. Nou gen blòk, nou gen bwa, nou gen motè, nou gen tout bagay. Se ke nou pral kòmanse, men nou bezwen asistans nan tou lè nivo pou nou bay yon bèl travay pou BSAP yo. Wi, donk kilè nou konte kòmanse? Kilè nou konte kòmanse? Bon, nou konte kòmanse jodi a menm, paske nou vini nou p ap prale san ke nou pa kòmanse trase. Nou pale de abri konfòm, kijan, ban nou sitiyasyon de konfòm. Bon, nou pral fè yon, Èske y ap ka dòmi ladan l tou? Wi, y ap ka dòmi ladan l, y ap ka dòmi ladan l an 2 etaj, ap gen mach monte, mach desann, sa depan de espas tè a, lè nou fin mezire l. Apre sa ke n ap blende l, n ap blende l anndan dekwa l, menm lè ta gen yon reprezay, m panse ke katouch p ap ka travèse l. Kòman w rele? E Ronald Saint-Ilnord. Modèn, èske l ap gen twalèt? Konfò e modèn, l ap gen twalèt, l ap gen douch ladan, l ap gen tout bagay. Bèl bagay ke n ap fè. Donk kote pwojè sa, inisyativ sa soti? Bon, inisyativ sa soti nan gran lakou Dosmon. Se jèn Dosmon ki pran inisyativ la. Paske lè nou gade, nou wè abri ke BSAP gen la a, li pa reprezantab pou travay ke yo ofri peyi a. Èske jèn sa yo se teknisyen yo ye? Wi, nou tout se teknisyen. Gen tout, de tou lè nivo. Gen achitèk, gen enjenyè nan tout la. E pou m byen di w, mwen m se mwen, e Bokolo. Moun k ap pale la Bokolo. M se yon grenn. E m se yon grenn bon jan achitèk. E nou pral fè yon bèl bagay la nan figi a yo la. Nou pral fè yon bèl bagay nan figi yo la. Fò nou leve defi sa a. N ap fè yon bèl bagay pou. E mwen rele Tima. M pral fè yon bèl bagay nan figi yo la. Donk, esplike nou kòm ou menm ou se bòs, esplike nou kòman sa pwojè a ap ye, kòman l ap ye, kòman abri sa a ap ye. Bon, abri an, petèt ke n ap fè estrikti a an blòk. Apre sa, deyò a, n ap chematize l an bwa. Pou nou ba l yon bèl estrikti. Men tout mitan se fè mati. Se fè pou nou ba l yon bèl estrikti. Donk, si frape, se bwa wè, men li gen repodòm. Anndan mi. Ok, se konsa l. Konbyen chanm n ap fè? Bon, nou pral mezire espas la pou nou wè èske nou ka fè l 2 chanm oubyen, paske nou pral mezire espas la, nou te gentan gen yon bidjè. Bidjè a pa nòmal pou nou menm. Vwala, lè nou vin wè espas la, li vin enòm pou nou menm. Kòm nou la wi, kounye a nou pral repanse bagay nou menm pou nou vin travay, pou nou wè sa nou ka fè pou BSAP. Pa rapò de mezi nou te genyen an, yo vin devye nan men nou. Yo vin devye, kòm y ap fè l plis. Kòm kwa nou te panse a mitan, men y ap avanse l plis. Men si nou kòmanse, ap gon finish. Ap gon finish. Final nou menm, finish, kòmansman nou an, se li nou vin fè. Ale li nou te gen kòm bidjè. Mèsi bokou, Bsap. Good job. Se sa k fè ke n ap mande asistans tout moun e pou ede nou nan tou lè nivo pou nou fè yon bèl abri pou mesye Bsap yo. Paske bidjè pa nou an limite. Wi, la jeunesse au pouvoir du pays. Men kounye a, si yon moun tande pale de pwojè a, li vle sipòte, kòman l ap ka fè sa? Bon, si yon moun vle sipòte pwojè a, ke nou gen nimewo telefòn nou pou ede sipòte pwojè a. Bay nimewo a pou. Ah bon, e nimewo pa m se 33 45 81 68. 33 45 81 68. Adem.